Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti video sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti video. Avan m kòmanse, map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, e pa bliye like, comment, share. Map di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou w fè sa. Ebyen jodi a mwen pote 10 bagay ki kapab fè yon gason pa renmen yon fi. Premye bagay la, gason pa renmen fi ki renmen bay manti. Kòmsi jodi a ou di yon bagay, demen ou di yon lòt. Lè w fè sa, ou parèt pa sensè devan gason an. Nou sipoze toujou konn sa n ap di, nou sipoze like toujou rete fran nan sa n ap di, paske lè nou fè sa, gason, lè nou pa dwat nan sa n ap di, gason pran nou kòmsi se yon moun k ap bay manti. E gason pa renmen sa lakay fi, fi ki renmen bay manti. Medam, si nou te gen sa lakay nou, chanje sa paske anpil gason pa renmen sa lakay fi. Dezyèm bagay, gason pa renmen fi ki toujou sou chèche, ki toujou sou twonpe. Depi gason sispèk ou se yon fanm ki ap chèche, yon fanm ki sou chèche, li p ap gen menm respè a pou ou. Li p ap respekte sa lakay ou, paske gason pa renmen sa lakay fi. Ok? Kòmsi, like, lè w wè vwazen ap pase, oh, wi, vwazen an bèl, m renmen vwazen an. Ou wè lè w fè sa, nèg la p ap gen respè pou ou. L ap panse w se yon fanm ki cho, paske ou renmen tout gason ok lè nou gen mennaj nou nou gen mari nou toujou rete dwat avèk moun nan pa like ap kouri pou lòt gason ok paske lè nap fè sa devan moun nan li vrèman pap respekte sa lakay nou twazyèm bagay gason pa renmen fi ki salòp ok fi ki pa pwòp ki pa pran swen cheve w swen bouch ou swen zong ou swen kò w dabò gason renmen fi ki toujou santi bon ki toujou like sansib pou kò w ki toujou like sansib enkyete pou kò w pase anpil gason renmen fi ki pwòp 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 ok. Pa fòseman fòk ou mete fo zong, fòk ou mete fo cheve, fòk ou mete gwo mak rad, ok. Ou ka gen yon ti rad, yon ti rad pèpè la, men depi at least li pwòp, ou santi bon, kò pwòp. Epi medam, toujou pran swen cheve nou, manyen pase bon ti lwil nan cheve nou, yon bon ti pomad, ok. Pa fòseman fòk ou mete fo cheve, fòk ou mete, like, pèmanant sòt de bagay. Sa w ka kenbe ti cheve natirèl ou byen bèl, ou grese yo lè w leve le maten, fè bèl ti chou oubyen trese yo ti dwèt, like fè ti chema avè yo. Toujou kenbe sa yo lakay ou pwòp paske anpil gason renmen sa. Ou wè depi w gen sa lakay ou, anpil gason ap tonbe pou w, ap fou pou ou, paske gason vrèman renmen fi ki enkyèt pou kò yo, enkyèt pou like cheve yo, zong yo. Ok, ou ka fè ti zong ou natirèl, pase ti baz, ok. Katriyèm bagay gason pa renmen lakay yon fi, gason pa renmen fi tout lasent jounen ok ou leve la, ou jis kouche sou kabann nan ou moute sou entènèt la, w ap tcheke sa vwazin nan te mete, sa vwazen an te mete, sa entèl te mete. Ou wè lè w fè sa devan gason, M garanti w timoun, gason pap gen respè pou ou. L ap wè ok, granm maten sa w leve pou w ta al pran swen kò w, pou w ta take care ti timoun nan nan kay la, pou w ta al fè yon bagay pou li manje, ou rete sou entènèt la. Wè depi ou rete sou bagay sa yo, nèg la ap swiv ou, li vrèman pap vin gen respè pou ou ok. Medam toujou pran swen kay nou avan nou moute sou entènèt la. E gen anpil relasyon nou konnen ki kraze akòz sa ok moun nan bay plis tanl sou entènèt gen pi fò divòs ki fèt pou bagay entènèt sa ok e pa kòmsi nou moun nan entèdi nou pou entènèt la non men at least lè nou leve take care kay la avan medam pran swen kay la ok pran swen kay la fon bagay pou mesye a manje ranje kabann nan chanje dra benyen timoun nan ok. Fè sa yo dabò medam, fè sa yo avan. Ou wè lè nou bay tan nou plis sou entènèt la, nèg la vin dekouraje, li vin pa gen respè pou nou. Si l te gen yon ti respè pou nou, bon respè ale nèt. So medam, chanje sa lakay nou. Ok. Senkyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki malelve. Kòmsi fi ki pa pè fè l wont, ok, nan sosyete, ki pa pè fè l wont nan mitan yon moun, nan mitan baz zanmi l, ok. Fi ki malelve, pa sèlman like nan sosyete non, deyò a non, ni anndan kay la, n sipoze gen respè pou mari nou. Gon fason pou nou pale ansanm avèk mari nou, ok, gon minimòm respè nou sipoze gen pou mari nou. Paske gen fi ki pale nenpòt ki jan, k ap di nèg la yon bagay, l ap di l li toutan kouri, epi ap fèmen pòt sou nèg la, ok, ap kouri nan mach la, ap kouri desann anba, epi ap pale lèd avèk nèg la. So, medam chanje sa lakay nou paske anpil nèg pa renmen sa kay fi. Ok? Sizyèm bagay, sizyèm bagay gason pa renmen kay fi. Sizyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki egzijan, ok? Jodi a, ou mande m on kòb, demen ou vin remande m on lòt kòb. Oh cheri, kòb m te mande w la, li pa sifi, like, li te twò piti. Ou wè lè w fè sa, gason pran w kòm on moun ki visye, kòm on moun ki egzijan. Medam, konsèy mwen gen pou nou, si n ap mande yon nèg on kòb, mande l sa n ap bezwen an. Fè kalkil la avan. Ok, lè nou fè kalkil la, si nou santi kòmsi nou vle plis, like, tou mete ti pa ti kal n ap mete sou sa n te mande a, vin fè, like, on kantite nan men nou, ok? Paske lè nou, like, lè nou mande nèg la on kòb li ba nou li, nan demen nou vin mande l on lòt oubyen nou vin fè l santi sa l te ba nou an pa sifi, nèg sa li vin pran w kòmsi yon fanm ki egzijan, yon fanm ki visye, ok? On fanm ki pa dwat. Li vin ba w, like, li vin pran w pou, m pa konn kòman li vin pran w. Li vin pran w kòmsi, like, li vin pa respekte w menm, paske li vin pran w kòm on fanm ki visye, on fanm, like, ki ap pwofite, on fanm ki egzijan, ok? Setyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki pa chouchoutan, ok? Gason renmen fi ki renmen chouchoute l, ki fè l santi ke li se gason, ok? Paske fi a. Se pa sèlman sa. Ni anndan kay la, toujou fè nèg la santi ke li enpòtan, li se yon gason pou nou, toujou chouchoute l, bebe, kisa w vle, kisa w ap manje, kisa w vle, ou konprann? Toujou fè sa. Ou wè lè nou fè sa, gason ap renmen nou, like, pou li fou, paske nou ba l enpòtans, nou fè l santi ke li se yon gason, ok? Setyèm, uityèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki pa respekte paran w, ok? Medam, nou sipoze gen respè pou paran nou. Paske gen anpil fi, lè yo avèk yon nèg, yo bay nèg la tout yo menm. Menm lè li se yon bon bagay pou nèg la wi, men nan yon bò tou gen gason ki pa renmen sa. Toujou sousye de fanmi nou, toujou gen respè pou fanmi nou. Paske gen anpil fi depi yo renmen avèk nèg lan la, yo bliye fanmi yo, fanmi yo pa egziste pou yo. Ou wè lè nou fè sa, gason pran nou kòmsi se yon moun ki san fanmi, yon moun ki san pèsòn, yon moun lage, gason pran pou sa, ok? Chanje sa lakay nou, toujou gen ti respè pou fanmi nou, toujou fè fanmi nou parèt like yon moun devan mennaj nou, devan mari nou, ok? Paske lè w pa fè sa, gen yon nèg ki renmen sa tou wi, men konsa anpil nèg pa renmen sa tou. Nèg la pran w kòmsi w se yon san fanmi, w se yon san lage, ok? Nevyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki pa sousye kòmsi de abiman lè l abiye, lè l abiye. Paske gen anpil gason lè y ap sòti a yon fi, yo abiye nenpòt ki jan pou yo wè si ou p ap di yo cheri, oh mayo sa pa bon, pantalon sa pa bon. Ou wè lè w pa fè sa, nèg la panse kòmsi w pa bezwen l, ok? Ou pa bezwen l, ou pa enkyete pou li, se like pwofite w ap pwofite de li, de lajan l, de kòb li, oubyen ou pa renmen li vre, ou konprann? Oubyen like ou trete l nenpòt ki jan. Medam, chanje sa lakay nou. Sa vrèman enpòtan. Lè mari nou ap sòti, gade ki mayo l ap mete, gade sa l ap met nan pye li, like, manyen, like, chache abiman pou mari nou mete sou kabann nan pou mari nou kapab mete. Wè lè nou fè sa, nèg lan ap vrèman ba nou tout li menm. Ok, fòk nou fè sa lakay nou. Paske gen anpil nèg ki pran pòz yo pa konn abiye pou yo wè èske w ap chanje sa pou yo. Depi yo wè w pa fè sa, y ap panse w pa renmen, ok? Dizyèm bagay gason pa renmen kay fi, gason pa renmen fi ki renmen baz ki woy woy. Fi, ok, ki voup li jou la, ki leve epi ki di, oh, ban m al ka vwazin nan pou m wè sa vwazin nan te kwit, sa vwazin nan gen, ki tripotay vwazin nan gen, ki zen vwazin nan gen. Wè lè nou fè sa, gason vrèman pa respekte nou. Gason an pran nou kòmsi yon moun ki san azil, yon moun ki pa gen anyen pou fè, yon moun ki renmen zen, yon moun ki renmen baz. So, medam, chanje sa lakay nou paske gason pa renmen sa. E nou vrèman gen sa kòm defo vre wi. Depi wè l jou, fòk nou al fè zen kay vwazin nan, fò n al konn sa k te pase. Ok? Ebyen, se la m ap mete fen. M ap di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou te gade ti videyo sa. Pa bliye like, comment, epi share avèk yon lòt zanmi w. E m ap di w bizou! Bye bye, à la prochaine! Bye bye!